Jezi! Hey! Lavi Chili! Lavi Chili vin raz, mezanmi. Oh! Mezanmi, apa ti lekòl la fin fèmen nèt. Ladann pou m fè ti kòb. Bon, dènye rès m te genyen, gade bèl manje m sot fè. Mezanmi wo! Jodi a fè m yon mwa depi m pa resevwa yon elèv nan ti papòt la pou vin aprann. Oh Bondye, fè m gras non. Bon elèv pou mwen non jodi a. Mwen pa ka manje bon manje sa yo nan Chili paske lavi an di, lavi an di. Woy, oh mezanmi. M fin fè ti manje a, an verite kè m sere m pa ka manje l. Bon m pa gen espwa rès pwòp. Ti kòb la m te genyen, gade. M al achte m fè gratine. M pa ka manje l, kè m sere. M poko wè espwa pou demen. Li ban m leve m al met manje a la. Oh lavi Chili Bondye! Di yon mo non! Moun sa bat gen randevou. Se kiyès? Ki Greggy sa? M pa t gen randevou, m pa zanmi moun Chili, m pa konn okenn moun Chili. E m pa gen randevou. Bonswa, oh! Antre cheri, antre, antre. Kòman w ye? Bonswa. Bonswa mesye. Kòman w ye Greg? Oh dat m pa wè w bèl wi. Mwen pa nan bagay kòm ya pou non. Ou pa di m non, sa k pase menm avèk ti diaspora? Kòmsi, jan w te di a madam, manmzèl jan w te di la, bagay sa pa regade m. M pa vin pou bagay sa la ankò, jis mennen yon moun kote w. Sa men w fè a e li pou fè. Men fò felisite madmwazèl la, mò chanje se ti pansman bò bouch, gade bagay geng geng geng! Ou genlè t al an Frans. Mezanmi, wè, lè w gen yon bon madanm tankou m w a konprann. M konn pale franse, m konn pale angle, m pale espanyòl. Sa w gen w ap gade m konsa? Ou pale franse? Bon m te ba w bon sèvis. Ou fè m rate yon ti bagay nan madanm mwen pou franse a ou pa t ba. Bon. Ah monchè. Antoulèka sa pa regade m madanm. E mesye sa, kisa li vin aprann la menm? Bienvenue chez Darla. Bonswa madam. Bonsoir monsieur. Chita. Chita. Byen ok. Kòman w ye madam? M anfòm wi, e ou menm w ap chita? E sekirite w vin fè la? E toujou menm madam Darla wi. M ka ede w mesye? Anfèt e m gen Gréguy la, se vwazen mwen. Li te rakonte m ke ou gen, ou fè kou fransè, fè kou anglè. Yes, yes. Kay kreyòl la nou te pale tout lang. Menm jagon. Ou konn tande pale de jagon? Mwen konn tande pale de li. Ou konn sa l vle di? Ha, bonjour. Wi, kòm mwen gen plan, fanmi mwen ki fil pou mwen, pou mwen ale Etazini. Ok. Fò m tou di w mwen te gentan gon ti nivo tou piti nan anglè. Non, la nou pral moutre w, nou pral moute nivo a. Zanmi w lan oubyen vwazen w lan m pa konnen, so nivo a ap monte. Kòman sa, sa vle di ke vwazen m nan sòt? Oh, vwazen w lan vin pale franse la. Lè m di vwazen w lan di je, se je l di m wi. Bon e vwazen k pi fò nan franse bò lakay la ou di l sòt. Sa w di m la? Vwazen. Ah ah! Enben, genlè e lè l te vin lakay Darla a. Ou wè sa m di w la, m bon date li. Se yon lòt bagay. Tankou vwazen w lan, m te pran, m te pran 3 semèn, ou menm menm m ap pran 2 jou avè w. Depi w entèlijan. Ah, ok. Ok, se donk ke ou bezwen plis anglè pou ale anbasad la. Wi. Men n ap kòmanse, monchè. Wi, jan m di w la. E nou pral kòmanse. Ou konn kijan yo di bonjou an anglè? Madam. Wi. Je veux avoir de l'alcool. Oh, wow, sa elèv mwen. Tu veux avoir de quoi? Alcool. Alcool. Un peu de alcool. Beaucoup. Beaucoup? Oh. Qu'est-ce que tu vas faire avec l'alcool? Madam, twòp literati, madam. Sa m renmen fè a, pou mande w bagay ou pa kapab fè l ou fini, madam. Oh, ok. Ou pa bezwen alkòl la vre. Ou t ap montre mesye John ki, e wi, konsa, e pa sa? Mesye John. Ou t ap montre mesye John kijan madanm nan te montre pale fransè. Ann ale. Wi, mesye John, ann ale non. Ou konn kijan yo di bonjou an anglè? Peti peti. Good afternoon. Good afternoon vle di bonjou. Ann ale, n ap pati. Kòman yo di bonjou, madam? Good afternoon. Good afternoon. Yes. Greg, kote ou mennen m la, Greg? A pa nan poulaye ou mennen m la? Mesye, w ap aprann anglè a oubyen w p ap aprann li? Madam, e pa konsa. Kòman e pa konsa? Talè. Bonjou se good morning. Talè, mwen k vin aprann nan men w oubyen ou k vin aprann nan men m? Men madam, m vin aprann lang nan. Atan, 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 vwazen. Madam, gwo dam ki te di m konsa, fuck you, fuck you, li fè m konsa. Sa vle di? Fuck you vle di mwen renmen w. Wout la move, men m ap rive. Satan ap chèche fè m tonbe. Ah, li fè m konsa li renmen m? Yes. Fuck you vle di mwen renmen w. Wa konprann non. Depi w jwenn ti medam yo nan lari a di fuck you. E pa bliye ajoute bitch. Sa vle di mwen renmen w bèl manmi. Fat boudadi. Ou konn sa sa vle di fat boudadi wi? Ou pa konnen non. What is that? What is that? Ou pral konn what is that talè. Fuck you bitch. Mwen renmen w bèl manmi. Yes, asi. Epi tou, fat boudadi vle di bèl bouboun, bèl bouboun. Ou gen bèl bouboun. Ou konnen, mwen menm ou konnen m pale fransè byen. Mwen santi m pèdi nan sa n ap di yo paske mwen te di w mwen pale anglè piti. Yeah. Greg, Wi. Ki moun sa? Madmwazèl. Ou pa di m li pale anglè. Li fè, li di m li pale tout bagay nèt. Greg, ou konnen m pale anglè, m pale fransè, m pale tout lang mwen menm. E m sou katye a la se mwen k pi bon, ok, nan zafè montre moun pale. Ou konprann sa m di w lan? Mesye sa k pase? Ou te konn, si w te konn pale anglè ou pa t ap janm vin la. E paske w pa konn pale anglè. Men, mwen te di w sa, mwen pale anglè piti piti. Mwen pale anglè piti piti. Piti piti, Talè mwen pale anglè. Mesye pase w pa sanble avèk mwen pale anglè piti piti. Mwen pale anglè gwo gwo. Yo habla mucho mucho inglés. Pitit ki aletranje. Wi, m gen, non, e pa aletranje li ye, m gen ki Chili, wi. Wi, m gen. Let's talk. Can you introduce yourself? So what? Ou di m ou pale anglè. Gwo gwo. Konsa. Ou pale anglè gwo gwo? Yes. Pale anglè avè m. Bon, vin aprann pale anglè lakay mwen, w ap di m pale anglè. Ou pa konn anyen. Kijan m pral fè pale anglè avèk yon moun ki pa konn anyen? Se mwen ki pral montre w. Ou vle pale anglè avè m? I speak a little bit. You speak little bit. Sa sa vle di you speak little bit? Kote w mennen m la? Ki fi sa? Piti piti. Se poutèt sa mwen vin la pou m pale anglè anpil anpil. Yo madam, vouzan madam. Vòlèz. Ou panse kòmsi e tout kòb moun ou te ka vòlè? Chat, mimyanw, gad figi w. Avan nou ale nou pa banm ti kòb la. Manman rat, fuck you. Eh avan nou ale Manman rat. Eh avan nou pa banm ti kòb la, ou pa prale non. Ou pa prale. Ou vin ou prale. Ou pa prale. Ou ti vòlò. Gade mezanmi kout pale anglè a pa son blan ki te fè.